Hello YouTube kòman nou ye kòman nou ye se zanmi pa nou Chloé ki tounen ak yon lòt video avan menm m rantre nan video a map pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn nouvo abòne ansyen abòne yo tou mèsi mèsi anpil san pèdi tan san retade nap rantre nan video a rete branche pou nou ka swiv video ansanm avèm so let's go. Video jodi a se 2 pozisyon ke mwen renmen, 2 pozisyon ke mwen renmen e ki dous anpil. Nou gen premye pozisyon an ki se back shot. Si nap gade la nap wè pozisyon an back shot. Anpil fanm mwen konnen yo renmen back shot. Anpil fanm si ou pa ba yo pozisyon sa ki rele back shot la, Plumen an pa bon. Anpil fanm si ou pa ba yo pozisyon sa ki rele back shot la ou pap konyen yo paske konyen an pap dous pou yo toutan ou pa ba yo pozisyon sa paske fanm yo yo renmen back shot anpil nan back shot yo voye nan back shot yo fè tout bagay ebyen mwen menm m pral pale pou tèt mwen mwen renmen pozisyon sa anpil anpil le plus souvent lè medam yo fèl lè nou fèl. Anpil fwa, sitou lè zozo ap plede retire anndan tou koko a, anpil fwa van, van konn antre anndan bouboun fi an, bouboun fi an konn ap pete, bouboun fi an konn ap pou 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 pou, bouboun fi an konn ap dezildrate tèlman li pete. Ebyen te m di nou, se pozisyon an ki fè sa, men sa pa anpeche nou fè pozisyon an, paske se pa anyen ki mal. Men sa ke m ap di mesye yo sitou, Lè nap bay medam yo pozisyon sa, evite retire zozo nou anndan tou koko fi an pou van pa antre anndan bouboun fi an ok pou van pa antre anndan bouboun fi an ebyen pozisyon sa mwen renmen li anpil nan pozisyon sa mwen voye nan pozisyon sa mwen depale nan pozisyon sa mwen fè tout bagay. Menm ke pafwa nou konn santi zozo a prèske rantre anndan, kòman? Anba kè nou. Zozo a konn prèske touche anba kè nou men sa pa enpeche nou renmen pozisyon sa paske lè w pran pozisyon sa sitou back chat la epi ou gon jan ou bese ou bese do w sou kabann nan tout tete w jwenn kabann nan nèg la menm jwenn kè koko a yoo nèg la ap byen plumen w ou menm tou wap dous mwen konnen gen pafwa tou pozisyon sa li pa dous paske gen de lè ou renmen bakchat la ou renmen pranl men gon lè kòmsi ou vle pran bakchat la lè nèg la foure zozol nan boudaw se mal li fèw lè nèg la foure zozol nan tou kokow se mal li fèw ou pa dous se pa tout lè pozisyon bakchat la dous gen de lè menm ke se pozisyon preferew ou pa ka fèl gen de fwa ok men sa pa anpeche nou renmen ti pozisyon nou paske gen anpil fi se nan pozisyon sa ou jwenn kè koko yo se nan pozisyon sa sitou fanm ki konn fè bakchat se pa annik annik rete ou annik pwen timoun dò epi ou di bakchat ok lè map pale de bakchat se lè kòmsi pati vant ou pati tete w kòmsi touche kabann nan epi tou bout bouda w menm anlè nèg lan menm ap frape la li jwenn kè koko a la li jwenn tout nannan koko a la li jwenn tout bagay la li jwenn tout bagay kounye a se li menm ki konnen kòman pou l fè fi sa voye kòman pou l chache taktik pou l bwase zozo l anndan bouboun fi an pou l fè fi sa voye pou l fè fi sa depale paske fi an li ba l tout afè l kounye a se gason an ki pou ak pou l ka fè travay la byen ok so pozisyon sa li vrèman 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 dous pozisyon sa vrèman dous mwen vrèman konn depale nan pozisyon sa paske pozisyon sa dous e mwen renmen li anpil anpil yon fi kòmsi Ou konn ki fi ki ka pa renmen pozisyon sa oubyen lè yo pran pozisyon sa, pozisyon sa toujou fè yo mal, se moun ki gen matris ba yo, dèke kòmsi yo pa ka pran gwo gwo pozisyon, e dèke kòmsi yo pran pozisyon sa, zozo a antre anndan tou koko a, li gentan ap fè l mal san ke Bagay la poko menm fin rive menm anndan bouboun fi an gentan ap fèl mal anndan vant li gentan ap bagay paske matris li vrèman vrèman ba li paka pran pozisyon sa yo ok medam sa yo mwen konprann yo men gen fi kòmsi ki di yo pa renmen pozisyon sa cheri si w pa renmen bakchat ou pa konn sa ki bon ou pa konn sa ki bon paske nan bakchat la depi w konn bay bakchat wap wè boun bout wap wè. m kapab di bouboun nan ap annik pase. W ap wè, depi ou annik bay pozisyon sa, w ap wè jan bouboun nan ap blayi devan nèg lan. Yo, sa rele kè koko a. Sa rele kè nannan, kè anndan tabatyè koko wa. Ok? Jan yo di kreyòl la, se kreyòl m ap pale. Se konsa pou m lage l. M pa gen pou m ap di peni antre anndan vajen an, li prèske antre fon. No. Peni antre anndan tabatyè fèy koko fi an. Ok? Se konsa. Epi pozisyon sa li vrèman, vrèman dous. Yon fanm ki pa fè pozisyon sa, ki di yo pa renmen l, se ke ou pa konn sa ki bon. Ou pa konn sa ki bon. Epi, dezyèm pozisyon an, dezyèm pozisyon an, nou genyen pozisyon sa, ki se lè fi an moute sou gason an epi l ap djonponp. Lè fi an moute sou gason epi l ap djonponp, l ap gouye, yo, pozisyon sa dous, e li dous pou gason an osi, paske gason an l ap plis santi vibe la, paske fanm nan se sou li l moute, l ap gouye. Sa se fanm ki konn plumen yo, se fanm ki konn sa k rele gouyad yo, paske gen fanm, lè y ap fè bagay ansanm avè w, yo rete tou rèd. Yo rete tou rèd tankou yon bout bwa di. Yo pa fè anyen, yo pa fè anyen, yo rete tou rèd. Fi sa rete tou rèd, li pa fè anyen. Li pa fè anyen. Pa, pozisyon sa p ap dous pou medam sa yo. Yo p ap dous pou moun sa yo. L ap dous pou fanm ki konn fè pozisyon sa e fanm ki konn kòman pozisyon sa dous. Men, gason an plis dous, paske se gason an k ap plis santi vibe lan. Se gason an k ap plis santi vibe la. E gen gason nan pozisyon sa, yo voye vrèman rapid. Gen gason nan pozisyon sa, yo pa gen rezistans, yo voye rapid vit. Yo voye rapid vit. Ebyen pozisyon sa, li vrèman dous. Pozisyon sa, li vrèman dous. Ou menm fanm, atansyon! Ou menm fanm, mennaj ou gen gwo zozo, mari w gen gwo zozo, men longè zozo l, mezanmi, nou ka fè pozisyon sa wi, make sure ke zozo a pa antre anndan tout vant nou paske yo l ap fè nou mal. L ap fè nou mal anpil paske nou p ap vrèman konn, nou p ap vrèman ka fè sa nou vle avèk zozo sa paske zozo a twò long, li twò gwo anndan nou, nou p ap ka bouje. Men lè mennaj ou gen yon ti peni, yon ti peni tou piti, men ki gen ti gwosè, w ap ka fè sa w vle avè l. Pozisyon sa li pa vrèman bon pou medam yo, sitou lè nèg yo gen gwo zozo. Pozisyon sa, li pa vrèman bon pou medam yo, sitou lè nèg yo gen men longè peni yo, men longè zozo yo, yo p ap bon pou medam yo, paske medam yo p ap ka fè sa yo vle sou li, medam yo p ap ka gouye jan yo vle, medam yo p ap ka fè anyen. Pa kont, gen fanm ki p ap gen pwoblèm, menm ke zozo a long, li gwo, l ap ka fè sa l vle avè l. L ap ka fè sa l vle avè l. Pozisyon sa, li vrèman dous tou. Gason ap jwenn anndan fèy tabatyè, koko fi an, l ap jwenn tout fèy, tout fèy bagay fi an ki rele pwen G a, l ap jwenn tout nan pozisyon sa n ap gade a la, ki vrèman, vrèman dous e ki vrèman bon. Fanm ki konn bay pozisyon sa yo, vin demanti m nan kòmantè la e vin demanti m, paske m ap lage ti bout sa nan TikTok, vin demanti m nan TikTok, di m si pozisyon sa pa dous anpil, ok? Di m si pozisyon sa pa dous anpil, mezanmi. Se de pozisyon sa yo ke mwen vrèman renmen. Aprè, m fè ti pozisyon pran kabann nan tou wi. Gen de lè kòmsi, depi m pa sou plumen, depi mwen pa sou plumen, se jis pou m ka fè moun nan favè, pou m ka jis fè l enjoy tèt li, mwen bay ti pozisyon sa. Men depi m sou sa, depi se mwen ki sou sa, mwen sou plumen, mwen sou fè bagay, mwen sou fè kaka. Yo, m ap ba w ni backshot, m ap ba w ni pozisyon moute sou ou a. M ap ba w pozisyon se mwen k ap anlè epi se ou k ap anba, paske m ap ka moute sou ou, m ap ka gouye, m ap ka fè tout bagay. E m ap moutre nou pozisyon yo nèt, n ap wè tout bagay. E pozisyon sa yo, yo vrèman, yo vrèman dous. Yon fanm ki pa konn pozisyon sa yo, ki pa fè l pou mennaj ou cheri, w ap fè kaka paske gen yon lòt fanm ki pral fè l pou li, w ap pèdi nèg la, nèg la pral jwenn yon lòt fanm k ap fè pozisyon sa a. pou li, ou menm w ap pèdi mari w, w ap pèdi mennaj ou, paske ou pa vle ba li pozisyon sa, ou pa vle ba li back shot, ou pa vle ba li, kòmsi ou pa vle moute sou nèg la pou w ap gouye sou li, pou w ap djonpe sou zozo a, cheri, w ap pèdi nèg ou. W ap pèdi nèg ou, paske nèg kounya yo, nèg 2020, nèg 2021, 2022 sa yo, yo, epi nou gen timoun 2000 sa yo, yo pa pè pou yo fè nenpòt bagay jis pou yo ka kaptire nèg ou, kaka voye w kite yon timoun 2000 antre nan fwaye w avèk mennaj ou, ebyen cheri ou pèdi nèg sa, paske timoun 2000 sa fè tèt nèg sa fou, nèg sa bliye si l te gon moun deja, paske timoun 2000 yo, yo pa nan tenten, timoun 2000 yo, yo pa nan tenten, ok, yo pa nan tenten. Ou menm, enjoy avèk mari w, ba l pozisyon, ba l tout bagay, paske gen gason yo pa janm fin satisfè. Mete w anfòm bouzen avè l, mete w anfòm bon moun avè l, pou lè n ap plumen pou nou ka konn, pou bay nèg lan vibe, pou bay nèg lan vibe. Lè l jwenn yon timoun 2000, pou l pa kite w, pou l al jwenn timoun 2000 lan, pou l pa ba w tan pou l al jwenn timoun 2000 la. Ebyen, se te tout sa videyo a. M espere ke nou te renmen videyo a jan m di nou an. Like videyo a, abòne a chanèl la si w potko fè sa, envite yon zanmi w, fanmi w, vin swiv mwen, ou p ap regrèt. Ok? Ou p ap regrèt. Mezanmi, ede m. Ede m pataje videyo, ede m ak videyo, mezanmi, ede m ak videyo. Se nou menm mwen gen, ede m, ede m rive 5000 abòne, paske m ap tann 5000 abòne a. Mwen menm m panse nan fen janvye a, m t ap a 5000 abòne a, men jan m ap gade la, fen janvye a ap antre, m ap depale. Fen janvye ap antre, mwen poko ap 5000 abòne an, petèt mwa fevriye. Men pa kite fevriye a fini, mezanmi, pou nou pa mete m a 5000 abòne. Paske m ap travay pou nou, so fòk nou fè kè m kontan. Ok? Fòk nou fè kè m kontan. Se la m ap mete fen avèk videyo a. Si w te renmen videyo a, pa bliye bay, m di sa deja. Mezanmi, m ale, m ale, m ale. Ok? Bye, bye. Bizou..